gen tout bagay. Si l vle touye, l ka touye. Men mwen menm. Men son pastè. Èske w panse pastè ap rive nan nivo sa? Pastè! Men la, mande l si l pastè. Mande l si se pastè. Men, men to a. Men ba a. Esplike yo. Esplike yo si se pastè. Pa moun non. San nimewo gen moun pase w. San nimewo gen moun pase w. Ou pa moun ankò. Lè nou politisyen nou dezimanize. Devan lakay ou m vin pwòpte pou ou. Devan lakay ou. Bon, ou ba kolon de lò, ba sel deyò. Ou pa gen wont ou menm. Ou pa moun ankò. Ou pa moun. Pastè Moïse oblije pale. Men kòman sa ye? E pèp la li menm yo kanpe dèyè pastè Moïse. Wont li wont. Wont li wont. Non, misye pa moun, misye pa moun menm. Misye pa moun menm, menm, menm. Poukisa w di l pa moun pa? Se pa moun, gade. Devan lakay misye machin ap chavire, moto ap chavire, atis ap chavire. Ak tout lapli vin fè l bouli, epi vin pwovoke nou la ankò. Viktwa pastè, viktwa, viktwa! Men pas nou anpil moun nan popilasyon kanpe dèyè travay yo ap yon moun ki avè w la wi. Lekòl la. Gen anpil moun ki avè w la wi pastè. Kounye la olye misye ankouraje l, li vin pwovoke moun, vin ensite moun la. Men gen anpil moun ki avè w la wi pastè. Tout moun yo e pou ou wi. Tout moun yo e pou ou wi. Men senatè a di se devan lakay li li kanpe, la se devan lakay li. E si w te moun ou ta fè l, paske w pa moun. Wi, men kòman sa ye, men nou. Sa pa bon, jan w ap fè l la pa bon. Vwala, se fas a fas e pastè Moïse, senatè Jacques Sauveur Jean. Pa gen pwoblèm papa, paske jan m wè bagay. Pas di w pa moun, paske li vin rann, li vin rann. M pran odè asasina, menm jan Jan Jak Desalin. Ok. Ou panse pastè ap rive nan nivo pou l ta tiye w? Poukisa ou panse m depòte pitit mwen? Bon, pitit ou pa. Gen de bagay ou pa konnen. Pitit ou pa la. M pa ka kite yo la. Yo voye dèyè yo. Nèg yo pa renmen m non, nèg yo min wi. E nèg yo dispoze, ou pa wè mesaje nèg yo, de nèg ki fè prizon tout tan, volè, de gran, bann de gangstè, asasen. Nèg ou wè k ap rele viv nèg yo, se yon bann de volè wi. Moun ki fè prizon deja. Kisa k motive w pou vin fè sa jodi a la? Motive m antanke moun, nou dwe panse an moun, antanke imen. Paske, an dotre tèm, ke lè yon timoun tonbe nan dlo la, mwen dwe panse a pitit mwen. W ap gade kòman yon pwofesè pral fè lekòl, li tonbe la. Konbyen machin ki tonbe la, konbyen moto 3 wou ki tonbe la. Anfèt ke, akòz sa, gen lyezon pou wout, de wout agrikòl, pou ke manje ki fèt nan plèn nan, Bedou, Tiboule, Konigo, yo tout se la y ap pase pou y ale Okap, pou y ale Pòtoprens, pou y ale tout lòt kote nan peyi a. An dotre tèm ke nou deside ke pou nou pa gade sou Jakito, pou ke nou vin fè l. Paske w ap gade lòtrejou, kòman ke tout atis yo ap defile nan sa l rele ti kanal la, e ke se nan labou a machin yo ap kole pou y ale lakay li. Mwen panse ke lefè ke nou vin fè l, KPK vin fè l, e ke misye ta va kontan. Okontrè, olye l kontan, li vin ensilte, li vin pwovoke moun. Ou konprann m nan? E men jis la, li gen gwo, li gen zam ni nan senti l, li vin pwovoke moun. An jeneral, e nou kapab konprann ke depi moun nan antre nan politik, li vin, li pa moun ankò. Li dezimanize. Paske nan zòn lakay ou, yon wout ap fèt, swa ou pa t vle fè l, ou pa gen kapasite pou moun pou fè l. Yon lòt moun pa ka vin ap fè l, epi se ensilte, se pwovoke ke w vin pwovoke moun yo. E m kwè ke nasyon an pran nòt de rayisman avèk hèn ke Jacques Sauveur genyen paske li pa t dakò ke, li pa t dakò ke kanal la te bay dlo. Pase voye je nou la. Sa se fèm agrikòl de Merann. Jakito se sèl li ki te konn fè diri nan zòn nan. Sèl li ki te konn fè diri nan zòn nan. Lefè ke kounye a la tout moun ap fè diri, enben li, li pa fè diri ankò paske li te vle se sèl li pou ki te fè diri. Se rayisman sa avèk hèn sa ke li gen pou mwen. Jodi a nou di ke depi maten nou la, nou te di ke a 5 è fò moun ka pase sou wout sa a pye. E n ap kontinye jodi a, n ap kontinye demen seve paske moun ki rete la yo, moun Merann, moun Bedou, moun Ba Maribawo, se moun yo ye. Yo dwe trete an moun, yo dwe trete kòm moun. E m vle pwofite tou pou m remèsye direktris depatmantal la ke m te mande l 2 baskil, e vrèman ki te mete 2 baskil a dispozisyon m, plis rès baskil yo, plis bako lodè mwen, ke nou vini pou n fè wout la, pou ke nou asire nou ke non sèlman ke timoun k ap al lekòl yo ka al lekòl, men lè yon machin ap pase la avèk diri, machin nan kapab pa tonbe nan labou, moto a tou kapab pa tonbe nan labou. Se sa objektif la ye, se kanpe goumen l ye, yon konba reto konba, avec Dieu nous ferons des exploits, il écrasa nos ennemis, ebyen Dieu di nou, ne nous relâchons pas de faire le bien et nous moissonnerons au temps convenable. Nou p ap kite kenn moun k ap pale e bloke nou pou nou pa fè byen, n ap fè sa ki byen e pou byenfè de tout yon kominote, de tout yon pèp, de tout yon nasyon. Jacques Sauveur fè 6 an senatè. Madanm li fè 6 an delege depatmantal. 6 an senatè, 6 an delege depatmantal. Yo pa regle yon mèd pou zòn nan. Jodi a an dirèk nou wè ke nou vin fè pon epi ke Jacques Sauveur vin ensilte nou. Gade, la repiblik pa bezwen nou ankò. Se nou vann peyi a. Vann peyi a. Fason nou wè odè asasina a. M pran odè asasina a. Menm jan Jean Jacques Dessalines. M pran odè asasina a, menm jan odè Jovenel. Men li pa vo lapèn pou n ap goumen konsa, mesye. Men ni, m pran odè asasina. Yon sèl bagay, menm nan lari a. Li pa vo lapèn. Menm nan lari a. Pou n ap fimonè konsa. Alezi, pastè. Li pa vo lapèn. Alezi. Li pa vo lapèn. Don Boy, alezi, Don Boy. Kouri sou sa sauvage an tiye. Poukisa w di Don Boy? Don Boy, paske Don se moun ki gen dwa fè tout sa l vle nan lavi. Paske l prezidan kanal, li ka tiye, l ka rache. Bon, mwen m pa fouti di w sa l ka fè ankò. Gade byen pou wè si se sèl avè m li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm a Wideline, li gen pwoblèm a li, li gen pwoblèm a tout moun. Èske se mwen ki pwoblèm nan ou pa konnen. Donk se tanperaman l. E mwen menm jiskaprezan m pa gen anyen m ka fè pou li ke padone l. Paske ofon sa l ap fè la m pa konprann sa l ye. Se yon nèg k ap fè byen non men epi ki kouvri l avèk yon panye mal. Poukisa pou l ap fè byen pou l kouvri l avèk yon panye mal? Senatè, poukisa youn pa rejwenn lòt pou nou fè sa? M pa konnen! M pa konnen. Mwen menm se devan lakay mwen m ap pase, m wè misye ap fè yon travay. M byen kontan. M bat bravo pou li. An ou kontan travay la? M byen kontan paske se kamyon ki pase la ki fouye l. Donk si li menm li jije l nesesè epi si l gen kòb nan men l pou l fè poukisa pou l pa fè l? An l gen kòb pou l fè sa? Men tande ke sa misye ap di la? Ou pa jounalis ou menm? Kote yon nonm moun ap vin avèk kòb nan pòch li vin fè kisa? Se misye k ap fè pon, se misye k prezidan kanal la wi. Tout gwo kòb ou wè yo te konn pote pou pote nan kanal la, e pa misye yo te konn pote wi. Se misye ki gen kòb pou fè sa k ap fèt la. Mwen menm, m pa konn poukisa pou l pa ta fè l. Bravo pou li, men sa ap fè la, sa ap vin di m la. Bon, se kamyon l ki pase. Tout moun konnen lè kamyon pase nan dlo l fè tou. Donk si misye tou konnen a vini li bouche tou, bravo. Senatè, pran pou pèp la non. Ki wòl yon senatè? Yon senatè, se lejifere e kontwole lèzaksyon de legzekitif. Lejifere se yon tèm ase laj, men ase konplèks. Donk fòk ou yon ti lizay pou al chèche konprann li. E kontwole lèzaksyon de legzekitif. Pa gen kenn senatè ki la pou fè wout. Bon, e pa asasen nou vle manje. Ou konprann? E nèg yo konnen wi, nèg ap kouri sou nèg, ou pral wè sa k pral rive yo. Paske m gen moun ki konnen m atravè aksyon m wi. E pa sa w di non. Donk si nèg ap kontinye kouri sou mwen, yo menm, yo ka menm gentan asasine m, men apre sa yo gen konsekans wi. Nan tout aksyon ke w ap.